Fanatik Dizè Pwodiksyon yo. E jodi a nou vrèman kontan rantre lakay ou pou nou pote yon gwo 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 videyo ke nou konnen kapab itil ke l te fi, ke l te gason. E nou pral aprann ou kòman ou kapab gen kontwòl telefòn mennaj ou, menm si l ta viv nan menm peyi ansanm avè w e menm si l ta viv aletranje. Alò nou p ap pale anpil e nou prale egzakteman nan sa ke nou pral fè a. Alò pou nou arive kòmanse, n ap bezwen yon aplikasyon ki rele WhatsApp, WhatsLog, oubyen ou te kapab make tou online sign, one sign online, ou te kapab ekri sa, w ap jwenn li. Alò nou pral kòmanse. E si toutfwa ke ou menm ou poko gen aplikasyon sa, ou prale sou telefòn ou, ou prale sou Play Store. Ou prale sou Play Store, nòmalman w ap wè l monte la, ki se WhatsLog oubyen Online Live Sign. Epi, alò mwen menm, si w poko genyen l, w ap klike sou enstalasyon. W ap klike sou enstalasyon, ou fin enstale aplikasyon an pou w kapab kontinye fè travay ou a. Kòm mwen menm mwen deja gen aplikasyon sa a sou telefòn mwen an, m ap sèlman fè ouvri. N ap tann, wè m klike sou ouvri, epi li di m, m klike sou pèmèt. La li di m otorize. Ok, n ap tann, nou wè gen yon bagay k ap mache. Wè la li di m apiye sou le bouton plis. Li di m apiye sou le bouton plis pou m kapab kontinye. Ok. Nou di ok. Men ti plis la la, nou kontinye. La se pou WhatsApp, wè. Nou chwazi WhatsApp. Egzakteman, la li mande nou pou nou mete nimewo telefòn moun ke nou pral swiv la. Konprann? Alò, chak, ou menm se ou ki konnen kiyès moun ou pral swiv, w ap mete nimewo telefòn pa l avèk kòd peyi kote moun nan ap viv la. Ok, bon mwen menm m pral mete nimewo telefòn moun ke m vle swiv, m vle swiv la, m vle gen kontwòl li a. Ok. Nimewo telefòn moun m ap mete a, se yon nimewo telefòn Ayiti. M fè plis 509, epi tou m ap mete nimewo telefòn nan, ki se 47 47 09 82. Epi m di l ok. La, m klike sou ok. M klike sou ok, la nou wè l ap mache. Li di entrer un nouveau nom de profil. Sa vle di, pou w kapab idantifye moun sa ke w pral mete a, w ap mete yon non pou li. Alò, si moun nan te rele Linda, pa mete Linda ankò pou yo pa kenbe w. Pa egzanp, mwen mete Dada. M mete Dada epi m di ok. Ou wè la, m deja ap swiv Dada. Si w ap gade, w ap wè Dada moute ansanm avèk pwofil li. La yo di vous devez attendre. La yo mande w pou tann sa ki ap mache a, men si w pa vle ou ka sèlman di ok. Si w pa vle ret tann ou ka sèlman di ok. La ou deja ap swiv Linda. Yo mande w pou di ok. Ou di ok. Ankò yo mande w ok. La ou gentan ap swiv. Ou gentan ap swiv Linda, wè la, si w klike, si w ap gade, e, alò, e, nòmalman, e, m vle ke nou konprann videyo a byen, m vle ke nou konprann videyo a byen pou moun pa di m ke yo pa konprann, e, sa ki fèt la, oubyen, e, se pa sa ke nou te di. Alò, avan ke nou kòmanse, nou te di, e, se yon videyo kote ke ou pral gen chans pou swiv a la lèt e moun sa a ke ou mete nimewo l la, pou swiv li a la lèt, men nou pa di kote ke ou pral kapab jwenn mesaj WhatsApp li yo, e ni tou ou pral kapab resevwa apèl li yo. Men nou te di, ou pral swiv moun sa, sa vle di, a kèlkeswa lè moun sa te online, w ap kapab wè, a kèlkeswa lè ke l te online, w ap kapab idantifye, men a ki lè l te online, men a ki lè l te online, men a ki lè l te dekonekte, tou sa. Alò, se sa ke nou te di. Men nou espere ke w ap satisfè, e nan pwochen videyo ke nou ap pote pou ou, nou ap pote yon videyo kote ke ou pral kapab idantifye egzakteman e li WhatsApp, e mesaj WhatsApp ke moun nan resevwa, apèl li yo ke w ap kapab resevwa yo nòmal. Men videyo sa ke nou te pote pou ou a, se jis yon videyo kote ke w ap kapab swiv moun nan a la lèt e de kilè l te online, a kilè l te dekonekte, de kilè l te online, se tout sa. E kèlkeswa peyi ke li t ap viv la. Mèsi, se te Vensby e Dizè Production. Nou espere ke avan menm ou fin gade videyo sa, ou gentan abòne avèk chanèl la pou w kapab jwenn nouvo videyo ke nou pral pote pou ou. Mèsi.